jan mwen menm avèk Kadilak konekte, jan nou antann nou, e jan nou youn konplete lòt, m panse nou respekte fòs ak feblès youn lòt. E tout sa yo, se de bagay kòmsi ki vrèman enpòtan nan kolaborasyon. E m toujou di ke li pi difisil pou kolabore avèk yon moun ke w fè l pou kont ou. Paske w ap aprann deal avèk yon lòt tanperaman. Se si ke moun nan ap gen preferans li, w ap gen preferans pa w, men ofinal, fòk nou mete dakò pou nou pran menm desizyon. Ou konprann? Nou gen respè youn pou lòt anpil. Paske nou pa sèvi, kòman m te ka di sa, tankou se yon sistèm Duvalier, tankou sa Bedjine di a. Wi, se li menm ki pou pase. Non, nou just met tèt nou ansanm, e lè n ap pran desizyon, nou pran desizyon ansanm tou. Mwen menm anpil fwa m konn rale kò m paske yo toujou di fi yo souvan fè pi bon chwa yo ke gason yo, ou konprann? E m panse, m panse. Fò di dèfwa tou konn gon ide li bon wi, men mwen menm m gen dwa vle ale odela e m pap janm di l non m pap fè l. Men se si ke m pral fè l on jan pou l pa, pou l pa.